Bonswa tout moun, mesaj sa se mesaj asistan Blaze vle pou m fè nou tout konnen li reyèlman enpòtan pou nou pa jete papye imigrasyon nou. Pa jete l, eseye wè pou nou pa pèdi l, mete l yon kote ke lè ke ou bezwen l, w ap ka jwenn li ankò. Paske si ke ou poko sitwayen de Ozetazini, w ap toujou bezwen papye imigrasyon. Tout papye ke ofisye ou ba ou, papye lè w ap antre isit, papye lè w ap fil aplikasyon, dosye ke ou sèvi pou fil aplikasyon sa yo, papye ke ou jwenn nan court, tout papye imigrasyon, mete l yon kote ki ka konsève l. Chonje ke nou ka toujou order dosye imigrasyon pou ou, men l ap koute w. Li pa gratis, l ap koute w. So, l ap pi bon pou ou si ke ou menm ou gen dosye a epi ou ka bay nou dosye a pou ke nou etidye l, pou ke nou ka konnen ki istwa w nan imigrasyon, pou ke nou ka konnen kòman nou dwe ede w. So, Blaze vle fè nou tout konn sa, so pa bliye, pa jete dosye imigrasyon. Mèsi Blaze. E nou menm, mèsi dèske nou sipòte kabinè Adolf Law Group. Se avoka Rolandi Joseph Adolphe, si ke ou bezwen nou, nimewo telefòn nou sou paj profile nou, oswa anlè la. Ok, mèsi e pase yon bòn nwit. Ciao.